So, lè moun, lè nou jumèl, yo toujou kòmsi gen tandans adrese, kòmsi kankou yo adrese nou an jumèl, pa kòm an endividyèl. Kòman nou fè, kòman nou jere sa, kòman nou jere kòmsi lefèt ke yo toujou ap konpare nou, oswa yo wè nou kòmsi kòm yon sèl antite, yo pa wè nou kòmsi kòm de moun, kòman nou fè pou nou ajiste avèk sa, e kòman nou fè kòmsi pou nou ka jwenn endividyalite nou tou? Sa yon ti jan difisil. Gen de lè m renmen l ke yo konpare nou, e ke lè yo konpare nou yo wè nou tèlman sanble, yo wè prèske se menm bagay la. Gen de lè tou, espesyalman lè se yon bagay y ap bay. M pa vle pou y ap di m, oh, enben n ap bay jimèl, se menm nou menm nan. M di no, nou chak gen kay pa nou, nou chak diferan, nou chak, w ap ban m, w ap ba l pa l, w ap ban m pa m. Se tankou si y ap bay yon konfiti, si y ap bay yon bagay la, m vle pa m, l ap pran pa l. Ou konprann? So, nan sans sa, yeah. But kòmsi si yon moun ki konnen nou vrèman, malgre nou sanble fizikman, malgre nou gen anpil karakteristik ki sanble, lè w fin konnen nou w ap wè, w ap wè w ap wè endividyalite a. W ap wè, men menm yon timoun, m yon ti jan m pi vag. M pi, li menm li pi renmen obsève anvan l pale. Men menm, m antre sou ou konsa. Li menm li kòmanse chanje nan sans sa wi, kote li pa p ret dèyè menm jan l te konn rete lontan. Men kòmsi m pi antre sou ou, m pi bagay. Li pi soumoun. E menm m pa gen pwoblèm non. Soumoun pa vle di yon move bagay non. So, I think nou apresye lè y ap fè konparezon kote y ap di oh. Epi gen fwa yon moun panse ap fè konparezon kòmsi nan fason negatif, okontrè nou itilize sa, nou itilize sa menm jan, kòmsi pou nou fè tèt nou soti. Ki konparezon yo konn fè vrèman vre? Kòmsi men menm. Epi se konparezon nan pèsonalite, right? Mwen menm lè m te pi piti, lè nou te yon ti jan pi jèn, yonn nan bagay kòmsi mwen menm te toujou gen tandans korije moun, se kòmsi yo rele oh Fab, Fabi, kòmsi m gentan otomatikman m te gen tandans kouri, kouri korije moun nan, se Fabienne mwen ye, oubyen si yo rele m Fabiola, m gentan kouri korije. But kounya, Kounya yo di, kounya yo rele n The Haitian Twins. Yeah, kounya m pa gen pwoblèm. M pa gen, kounya kòmsi m, kounya m ka di vre, m vrèman anbrase bagay jimèl la. Mwen vrèman anbrase le fait que nou jimèl. Nou jimèl. M anbrase l nan prèske nan tout aspè l. Kòmsi ke, ya, gen moun ki p ap ka rekonèt nou, gen moun ki kòmsi. Okontrè, li renmen, si tankou lè n abiye yon jan oubyen n fè yon foto, fè yon videyo, di, kyèt nou sanble, di yes, m renmen sa. M renmen lè nou sanble. Sa fè tankou nou pral nan yon bagay nou pral pèdi pwa la, di fò w pèdi pwa menm jan avè m wi. Pou nou pèdi pwa pou pa gen twòp diferans. Menm si gon ti diferans, so lè moun ap gade pou yo toujou wè menm bagay la. Lè n ap fè cheve n. Se kòmsi nou, byen ke kòmsi ke nou gen, I don't know, m renmen endividyalite an paske pèsonèlman nan sans kòmsi jan m petèt m gen dwa panse yon bagay, n ap toujou gen endividyalite nan sa. Bon, fizikman, m anbrase l nan tout fòm ni kounya. Sitou kounya sa se brand nou. Yeah. Yeah, so.